Jodi a nou pral pale de destinasyon, destinasyon lavi ou. Nou chak gen destinasyon pa nou, nou chak gon kote nou prale nan vi an. M gen destinasyon pa m, ou gen destinasyon pa w, kote Bondye vle ale ansanm avè w. Se sa k fè, ou pa sipoze gade sou vi yon moun pou konpare l avèk vi pa w. Welcome Winza Beauté Créole sou Ti chèz lakay, ti ba lakay Beauté Créole. Mesaj sa a se pou ou. Mwen vle pou resevwa mesaj sa a epi pou mete l an pratis. Jodi a nou pral pale de destinasyon, destinasyon lavi ou. Nou chak gen destinasyon pa nou, nou chak gon kote nou prale nan vi an. M gen destinasyon pa m, ou gen destinasyon pa w, kote Bondye vle ale ansanm avè w. Se sa k fè, ou pa sipoze gade sou vi yon moun pou konpare l avèk vi pa w. Ou ka wè vi moun sa parèt fasil, tout bagay parèt fasil pou li nan lavi l. Men ou menm, tout sa w ap fè parèt difisil. Se paske nou pa gen menm destinasyon. Bondye gen dwa voye w ou menm anvan pou l mete w kote w prale an, se pou w soufri. Se pou w soufri anvan w rive kote w prale a. Konsa, lòt moun nan, li fasil pou li, boum, li gentan rive. Moun sa ou wè ki rive anvan w lan, se pa pi bon li pi bon pase w non. Destinasyon pa l la, se konsa l te trase. Destinasyon pa w la trase yon lòt fason. Ou gen dwa gen yon misyon ou pou akonpli anvan w rive nan destinasyon pa w la. Destinasyon pa w la gen dwa pi gwo ke pa l la wi, epi w wè se ou menm k ap soufri anvan w rive nan destinasyon pa w la. Li menm ou wè ki rive anvan an, li pa yon pwoblèm non, pa genyen l jalouzi non, pa rayi l non paske l rive anvan w. Men sa pou w met nan tèt ou, met nan tèt ou destinasyon pa w la ap pi gwo pase pa l la. Se sa k fè, konn kijan w ap viv a moun, pa genyen moun jalouzi de sa yo genyen. Jan m di w lan, kontan nan soufrans ou ye a, kontan nan sa w ap andire a, kontan nan pwoblèm nan. Wi, m konnen li fè w mal anndan w, wi, m konnen l ap manje w anndan w, w ap konpare vi w avèk vi pa yon lòt, w ap konpare pwoblèm pa w, nan ki pwoblèm ou ye, pa gen moun ki konn nan ki pwoblèm ou ye, pa gen moun ki konn kisa w ap andire. Men, kontan ladan l. Se ladan l ou pral jwenn delivrans la. Se pwoblèm nan ki pral fè w jwenn wout pou pase an. Se pandan w pa wè ni wout agoch lan, ni wout adwat la, ni wout anba a, ou pa wè wout sa a, se konsa Bondye pral kreye yon wout pou ou pa anwo. Li pral fè wout anlè pou ou. Kou w wè moun pa mache anlè, ou menm ou pral mache anlè. Bondye pral fè wout pa l la pou ou anlè. Ou wè w pa wè wout agoch, ou pa wè wout adwat, ou pa wè wout atè, ou pa wè wout nan mitan. Lè delivrans pa w la, lè l di ok, it's your turn. Lè Bondye di se kou pa w la, se moman pa w la, pa gen anyen ki ka kenbe l. Se aprè ou fin pran tout soufrans sa, se konsa w pral wè kòman soufrans la pral tounen yon kri de jwa. Kòman w pral wè tout dlo k te konn soti nan je w yo, tout dlo te konn ap kriye yo, yo pral tounen yon kriye de kontantman. M konnen nan pwoblèm ou ye a di. M konnen nan pwoblèm w ap andire a ou wè tout sa w fè pa bon, tout sa w fè vire kont ou. Ou pa gen kote pou rete, ou pa gen, ou pa gen, ou pa konn sa pou w fè ankò, ou pa konn anyen, ou pa konn sa w ap fè w ap peye. Se paske ou destinasyon w. Pa dekouraje tande sè m, pa dekouraje. Toujou kenbe fèm nan pwoblèm nan. Se konsa w ap wè delivrans ou ap vini san ke. ou pa atann. Lè delivrans lan pral vini an, ou pap menm espek delivrans lan ap vini. Se sanzatann delivrans ou ap vini, ok. Se te yon ti konsèy Winza Beauté Créole sou ti chèz lakay, ti ban lakay, Beauté Créole. Tchaw tchaw!